Se sponsor yo ki fè n la. Yes, sir. Fondasyon Mario Brega. Yes, sir. Divinité Bank. Yes, sir. PDG Bastin Le Maïs. Yes, sir. Rénovation Bank. Yes, sir. OK Michelet Borlette. Yes, sir. Député Bertin Augustin. Yes, sir. ANPB. Yes, sir. MJ Sac. Yes, sir. Se tout sponsor sa yo ki pèmèt twazyèm edisyon Koup Rénovasyon nan lakou Anbo li menm li posib. Yes, sir. Pi Max m pral rantre nan boul, ban m brase boul. Yes, sir. N ap jwe avèk ekip Rambo an ki fè yon long bòl an avan, li avèk pozisyon fotiv. E se pral Frantzou ki pral kapab relanse pou ekip Grand Orient. Kite m raple n ke se 0-0 ant Grand Orient e Superstar Rambo. Balon an ki balanse, la balle dans l'axe. Deuxième vague est bonne avèk Ronald ki ap jwe yon bon balon. Li menm li pèdi balon an. Dezyèm vag est bonne avec le joueur de Superstar de Rambo. Frantzou te byen kanpe. Dezyèm vag est bonne pou le dossard 15 de l'équipe Superstar de Rambo. Li kite l pou Michael. Michael ki fè yon ti pas an retrè. Long bal an avan. Kiyès k ap gentan rive? Se pral Gerson k ap fè djòb li. Donaldo fè yon bagay, Donaldson. Donaldson fè yon bagay, li tonbe. Anyen pa tonbe, Ti Banko te kanpe. Ti Banko pou ekip Grand Orient. Ti Banko, Ti Banko. La long bal an avan. Degajman avèk la défense de Superstar de Rambo. Pral gen yon degajman rajè ki pral fèt. E finalman, ekip la te kanpe an granmoun. Li te fè n konnen ke se yon foutbòl GNB k ap jwe an. Lè m pale de GNB, se pa GNB 2004 non, se pa GNB w te konnen an, men se granmoun nan boul, se gason nan boul Pi Max, se gason nan boul Pi Max. Kite m salye PDG Bastien Lemaïs k ap fè yon gwo travay nan kominote an. Kònè ki bote, anyen pa tonbe. Degajman ki fèt. Ekip Grand Orient manke touye ekip Rambo an la. Malerezman pou ekip Grand Orient, mesye sa m vle pale de William, li te kanpe an gwo granmoun.